Salut, salut tout moun, kòman nou ye? M espere maten an nou leve trè byen. Alò, mwen fè videyo sa, se pou m di bravo avèk Premye Minis Ariel, e bravo avèk pèp ayisyen, e bravo avèk lidè politik nou yo ki leve vwa yo, e bravo osi avèk tout jounalis nou yo. Donk, men kisa m vle di? Monchè, Ariel fè yon kou, Ariel fè yon kou. Donk, lè li bon, di l bon. Menm jan lè l pa bon, n ap di l pa bon. Non, lè li bon osi, an nou di li bon. Donk, Ariel a fait un bon travail. Donk, nan Nasyon Zini, Ariel, il a fait un bon boulot, hein. Donk, yonn nan bagay ki te enteresan, donk, mwen kontan osi, mwen tout moun m ap tande, yo fè ce qu'on appelle exercer la probité intellectuelle. Pa egzanp, yo di egzakteman sa yo wè ki te bon an. Donk, sa fè atravè tout mond la k ape swiv Ayiti, k ape swiv devlopman Ayiti. Donk, yo wè pèp la, ebyen. Donk, lè nou gen yon lidè oubyen nou gen yon moun, donk nou kont li pou sa l ap fè, men nou pa jete l nèt. Lè l fè bon bagay, nou montre l fè bon bagay. E pa egzanp, yonn nan bagay m te apresye nan Ariel, non sèlman, non sèlman premye minis la, il savait de quoi il parlait, mais aussi ou kapab wè avèk ki ezans, ebyen, misye ap fè diskou a. Donk, sa k te yon ti jan atire atansyon m plis, se lè m ap gade, wè Ariel k ap fè tout deplasman l yo, alò, avèk vizaj li, l ap fè chanjman de pozisyon. Donk, ou pa t wè misye te esklav yon papye. Donk, li pa t esklav yon papye, sa vle di, premye minis la, donk, il a bien maîtrisé ce qu'il va dire. Donk, li te konnen sa l pral di, li metrize yo. Of course, nou te konnen li pral pale de ensekirite, nou konnen li pral pale, li pral mande èd. Donk, men sou kesyon dominiken, sou kesyon kanal la, donk, nou pa t vrèman gen twòp apreyansyon ke misye pral fè bon bagay. Men, li fè tout moun sezi kanmenm. Donk, il a fait vraiment un très, très, très bon travail. Donk, se pou sa mwen felisite misye. Mwen felisite li. E nou pa vle fin jete l nèt. Li fè yon bagay ki bon, an nou di li bon. Mèsi a ou menm ki konprann sa e ki bat bravo osi, ki felisite travay li fè a. Donk, m panse l ap tande nou. L ap tande nou, sètensi. L ap travay e chak lè gen okazyon sa yo, enben, pou li fè sa k nan kapasite li pou li fè bon travay pou Ayiti, pou li pale de byen pou Ayiti. Donk, nou kontan, nou kontan, e se si n ap toujou ankouraje l lòske li fè bagay ki bon yo. E se sa n pa t fè lè Jovenel, nou tout nou lapide Jovenel nèt, e lòske moun ki bezwen touye l yo, enben, ou wè pa gen moun ki avè li, yo pwofite menm pami nou pou yo fofile pou y al touye li. Donk, nou pa vle kite okazyon sa yo pase ankò. Donk, n ap fè sa k nan kapasite nou. Lè l bon, n ap di li bon. Dakò? Donk, nou kontan. Ke Bondye beni nou. Bye bye.